Bonjou, bonswa lemond. Kòman nou ye? Moun ki pa konnen m deja, non mwen se Pierre Richard, bon jan enfòmasyon. Mwen menm misyon m se ba nou enfòmasyon sa k ap pase nan mond la, kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, m al chèche li pou m kapab enfòme nou sa k ap pase. Ebyen enfòmasyon ke m pote pou nou jodi an, se ke nan peyi Meksik, yo fè nou konnen gen yon tranbleman de tè ki pase la, pou kouwè l ye la, malgre maladi a li menm l ap bay anpil pwoblèm nan peyi Meksik, ebyen gen yon tranbleman de tè ki pase e m pral gen pou m fè nou viv yon ti kras nan videyo kote ke nan peyi Meksik yon tranbleman de tè pase. E avan menm ke m moutre nou videyo a, m ap di nou nan peyi Meksik genyen 185 122 ka, e nan moman m ap pale avèk nou la, genyen 140 118 moun ki geri, epi genyen 22 584 moun ki deja fè vwèl pou peyi san chapo. Ebyen, nan peyi Meksik, ki vil ki plis domine pa maladi a? Ebyen, genyen Distrik Federal, e vil sa a ki genyen 38 871 ka, Eta di Mexico genyen 25 227 ka, genyen Tabasco ki genyen 7330 ka, genyen Basse Californie ki genyen 7242 ka, genyen Veracruz ki genyen 7235 ka, genyen Eta de Puebla ki genyen li menm 6284 ka, epi an dènye lye genyen Sinaloa ki genyen 6019 ka. Ebyen se vil sa yo ke maladi a plis frape nan peyi Meksik, ebyen se konsa sa ye nan peyi Meksik maladi a ki kontinye ap bay pwoblèm. M pral fè nou gade videyo a kote ke genyen nan peyi Meksik kòman tranbleman de tè a sa pase. Pásamelo, pasa. Mira. No manches, se está abriendo bien cabrón. Mira, ¿sí me tomaste? Sí. Ahí me lo pasas. A la madre. ¿Cómo viene el camión también? Sí, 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 no más Los ellos. Edificios hacen re feos. Ay, no, no. Aquí en Valles de Huatulco acaba de suceder un sismo bastante fuerte. Estamos viendo que tiene movimiento bastante, se está retirando el mar en este momento. Están sobre las piedras todas las embarcaciones ya están sobre las piedras, por favor, aléjense de las playas, vamos a ver. La marina está en acción ya. ¿Estás grabando? No mames. Ella no sabe qué hacer. Ok, e m panse ke bagay yo konplike, malgre tranbleman de tè, malgre pandemi, ebyen, tranbleman de tè ap bay pwoblèm, mezanmi, bagay yo grav. Mèsi paske ou t ap asiste videyo a. Pa bliye pou nou pataje videyo yo, pou nou pataje videyo yo, epi like paj la. Mèsi ankò yon fwa. N ap kwaze nan yon lòt videyo.